l panse kè l kontan, l panse m pral ba l bon pawòl, m pral tounen la. M pa konn sa pou m di Djakout, se ou ki touye Djidjo. Oh, sa k pase manman? Oh, sa fè kèk jou nou pa wè wi. Sa k ap bay menm? M wè w rele m, m kontan la wi. M konn sa, chita non. Oh, mèt chita. M kontan anpil wi, depi m wè w rele m la cheri. M lajwa ozanj. Sa m konnen. Sa m t ap chache wi. Se pa kounya m chache. Bon, sa w t ap chache dat sa, ou pa janm tande m, ou pa janm. Men cheri, se pa fòt mwen. Ou konnen m envite, ou konn bagay yo. M envite. Kòman w envite a? M envite, ou konn. Kite gen de bagay nan lavi fò envite yo, paske ou konnen m pa vle kòmsi la ou gen lòt. Bon, Ayiti, m envite yon seri de bagay. Bon, envite sa, raple m yon bagay. Non, m pa raple w anyen. Ou konn yon bagay? Si w konn yon bagay, mete m alèz, sa k pase? Non, m pa konn anyen. Non, m pa konn anyen ditou, sa k pase? Wè m te rele w la, pa menm pou sa m te rele w la. M te rele w pou n te al byen pase. Men bagay ou di m ou evite a, ou fè m sispèk yon bagay. Non, m pa konn anyen. Sa k pase? Sa k fèt menm? Esplike m. M ta renmen konn sa k pase. Poukisa w di m ou evite? Non, m ka di w mwen evite yon seri de bagay paske ou konnen. Nan lavi, fi p ap janm fin di tout sekrè l nèt. Ou konnen, fi a menm lèske li toujou di w yon seri de bagay, ou konnen. Fòk ou trè pridan. Ou pa konnen Ti Djo pou mwen? Ti Djo? Non, m pa konn Ti Djo. Patnè w te goumen avè l pou mwen an. Ou pa konn Ti Djo? Non, m pa konn moun konsa menm. Patnè w te goumen avè l pou mwen an, JB. Li mouri? Wi. Sa k pase menm? Vòlè tire l. Vòlè tire l? Wi. Hey! Sa w di m la? A men depi w wè sa, depi w wè vòlè tire l, misye te yon madanm kèk nèg wi oubyen m pa konnen sa k pase menm. JB, atansyon. Ah, fò w trè pridan tou wi. Ou ka pase menm jan avè l wi. Si w pa fè atansyon, ou ka pase menm jan avè l. E sa m te bezwen nan men w. Ou ka mouri. Fò w fè atansyon. E sa m te bezwen nan men w. Ok, sèl sa m di w. Ok. Ou ka mouri menm jan avè l. Kounya m nan bouda w tande. Ou te panse m ap pèdi batay sa. M nan bouda w kounya tande mawozo. Ou te ka jere fanm sa mawozo. M nan bouda w. Ou wè w ap pase pi mal ke Ti Djo. Salòp sal. Yes. Mwen m di w sa, mwen menm bagay sanm ap drive atè a mwen m pap pran nan men nou. Lè ou te konn ap travay tè, Estè te wè w. Ou te konn ap ba ti gode diri. Ou te konn ap ba ti pwason pou la sove lavi ni li menm avèk tout nonm ni an. Li ouvè dèyè l, li fè yon pitit se pou l te pote pitit la viv. Kounye a mwen menm, mwen menm sa m fè a bwe, m fè l, m fini bwe. E m pa gen okenn regrè di fè ke m fè l. Mwen menm lè m ta. jwenn ou. Se ti pitit la m wè, m pale ansanm avè l. Malgre m di l ann ale, li pa vle ann ale. Li rete kounye a la, m pa konn kisa l te genyen, kounye a w ap vin di m se mwen menm, se mwen menm, m pa fè anyen, se ou menm ansanm avèk tout Estè, se nou menm ki reskonsab afè l. Pa vin lage chay sou do m. Mwen menm sa m fè a, m fè l m fini. Paske mwen, m pa pot jipon m pou bèl twal. E mwen m se yon manzè Adelaide ou konnen non sa yo te ban mwen yo pa t ban m pou granmesi. Oke? Sista, m ba w rezon. M ba w rezon, men se yon sèl bagay ki fè m pa ba w rezon. E pou te pale a Estè, epi pou nou te ka fè bayon ansanm, pase men ti bray vin pati nan men nou. Men pi bèl bagay la, talè a m jwenn Estè lòt bò a la, m ap pale ansanm avè l. Estè, m konnen prèske leve wòb li pou li mete sou tèt mwen. Men se sa k pa bon avè Estè. Epi w vle m al pale avè Estè, kisa m ta pral di a Estè? Ou menm ki nonm Estè, ou menm ki nonm Estè, ou menm ki nonm Estè, ou pa ka pale ansanm avè l epi w bezwen mwen m pale ansanm avè l. Kisa m pral di ansanm avè l? Mwen menm Estè toujou m pa ka maltirije. Ou pa tande, sanwont ou ye ou menm Brey. Bon gad jan yon jenn gason pa gen nen mezanmi. Pa jwe m konsa. Kijan m fè pou di w renmen Estè toujou Brey? Enben se dè Estè w ye, ou pa dè pitit la se dè. Mwen se dè pitit la m ye mwen menm. Se pou n pran ti Brey pou n pote ti Brey ban mwen. Dayè mwen menm, m ap dòmi nan yon kay pou kò m. M ka gen yon endispozisyon, m pa jwenn moun pase ti dlo nan figi m. Mwen menm, Brey, ti Brey, ou pran, ou kite k ap pase mizè nan men Estè avèk tout sosit la, mwen menm m bezwen. Si w pa bezwen mwen, kòm ou di ou renmen Estè, ret avè Estè mwen m voye ti Brey ban mwen. Se paske li menm m t al dèyè, li pa vle vini. Mwen m konnen depi w te fin tande pawòl la ou t ap pran l, ou te vin jwenn mwen, ou pa janm rele nan telefòn, w ap manje. Se manje w jwenn lòt bò a. Manje pou fè bouda w vin pi gwo. Ou pale twòp nan tèt mwen! Salòp sa! Ou pale twòp nan tèt mwen! Brey! Gade! Ou fin pran ou tiye l! Ti nèg la rale zam, li rale zam sou mwen pou l tiye. Genlè ou menm ki bay zam nan. Piyo pou l te kase. Ou mechan! Piyo pou l te kase. Brey! Wè m pap bò lè lè bò pou pot ti brey bò. Bò grenn sisi w pran bagay sa wi. Bò grenn sisi w pran mechanste sa. Ou konn sa k pase? Ni m pap nan pale avè w ankò. Ni m pap nan pale avè w ankò. Brey, se pou te fè sa w t ap fè a. M pap pale avè w ankò. Se pou te fè l. M t ap fè w fè djòl ou frekan. Frekan mesye. Li pa bon pitit la non. M rann yon sèvis li pa rekonesan. M ap jwenn avè w. Oh shit man. Tout kote m gade la m pa wè mesye non. M fin abiye tout pou tout kòb mwen wi mesye pou m jwenn mesye yo m pa jwenn yo. Bon, antouka, m ap tcheke yo paske jodi a fò m jwenn yo kanmenm. Fò m jwenn yo, m pral chache yo. Shit man, lari an blan jodi a wi man. Oh shit! Bòs la pa antre nan baz lan e nan pozisyon li an. Shit! Ras, sak gen la chò? Bon, sak gen la mafya? Oh rasta man! Sak gen baz, bon baz, sak gen brother? Sa w ka fè? Ah ou konnen lari an blan nou pa fè. Sak gen la freo, ou poze? Bon, se jwè. Banm di w man, gen lò on bagay map mande w men tire pa Kisa l te ye la? Gade misye, yo, lè map tire se Desperado yo rele m. E vre? Gade, gade, gade. Tèt chaje, gade yon rastaman kap mande si moun ame. Anyen m pa gen nan men m non mesye, men nèg a wè m sèlman met men m devan senti m li leve kouri. Ap dat fenk nan lari a men ah. D-boy! Esther! Si moun nan kay sa pa vle chita la menm non. Men chita boule televizyon maten midi e swa. Sa kòm sal sa yo. Tètè! Nou pa bwè? Yonn nan yo pa la. Esther pa vle chita nan kay sa, e dènye moman yo la m vin pa ka gen kontwòl Esther menm. Ditou. Afè moun la de tranch la m ye. Ki moun sa? M kwè tout moun nan kay sa gen kle nan men yo wi. Kounye a m apèn antre la m tou fatige fatige e mwen pral leve. Oh, enben kay la se pou ou l ye e moun sa. M ap vin ouvè tann mwen. Oh! Kouman envestigasyon k ap mennen? Oh! Monchè, m panse m fin pèdi kay la. Bonswa papi, kòman w ye? Kibò w soti? Ou pa sonje m papi? Sonje w, m pa sonje ki moun sa non. Mwen menm DJ Gadji Mix wi papi. DJ Badjimi? Wi. Ou pa sonje lè m te wè w nan kwen an, lè malkadi a te pran w lòt bò a? Ah, ou pou kò w pou rantre. Si se mwen ki te pran malkadi. Oh papi, tande, tande, tande. Lè papi, lè. Pa mwen fèmen pòt mwen, Micha, a mwen ni kouman w vin. Lè feblès la te pran w nan kwen an, mwen menm ki te. Mwen feblès konn pran mwen, mwen pa janm manke manje lakay mwen, menm nan fatra la m gen manje k ap dòmi. Non papi, lè papi an te pran w nan lari a. Ah, kounye e konsa w pale a granmoun, salòp sa. Ah, ou gentan bliye, mwen menm DJ Gadji Mix wi. M te lage kowona, e konsa pou mwen. Kòman w ye papi? E pase non, salòp sa. Ah, nou jenès konsa, otan nou pa konn kouman pou nou pale a granmoun. Salòp sa. Men papi genlè e ou pou kòw kap viv anndan an. Sa w bezwen? Kouman w ap fè resansman an? Non papi bon ou konnen m te wè w nan lari a pou fason m te wè w la. Non m pa resevwa moun lakay mwen non men kòm m wè se yon bon timoun ou ye e ou te kwaze m lè m pa t santi m byen an bon e m oblije pran w rantre w la. Di m non sa w fè men. Men apre sa kòman tout bagay ye menm papi? Bon konnen pitann nou poze poze an bò 18 nou la. Mwen m pa fè anyen man wap mande jan m pa fè. Depi lè m wè bagay la te fin pran nan lari a tout rèv mwen se ou pa egziste ankò e sak fè m rann pi vit ke posib pou m vin la. Mwen m gen zèzèl map pouse wi m poko Men genlè m poko ka mouri. Pou kò wap viv anndan la. Non m pa viv pou kò m la non apèn m te deyò a la map fon gazouye epi. E m fon rantre la, madanm mwen pa la, pitanm tou pa la. Ah madanm pitit tou wi. E m gen 2 pitit, on pitit fi, on pitit gason, youn rele Dibway, lòt la rele Tètè. Tèt chaje, bèl lè, bèl lè pou m ta rekonèt timoun ou yo. E yo pa la non, paske m vin la m rele m pa, kouman ou pa pran anyen, banm, mwen m te di w nenpòt lè bagay pa bon pou ou. Fòk ou tcheke yon bò 18 la. Ou mèt tann mwen, m pral wè sa k gen nan basoul la la m ba ou talè sa. Ala kot granmoun frekan mesye. M te di granmoun nan m ap manje. Gade yon. Tèt chaje. Granmoun nan ap vin pale m de manje. Lè timoun nan bon konsa, ou oblije chache yon bagay menm lè. Ou pa lave m? Non granparan m pa pale avè w non papi. Pi pa lave mouda m nan lang pa w la non. Non non papi. Salòp sal. Papi gorye ko poul bon fiyaw. Hein, sa w di? Non non. Ah ok. M pa di anyen non papi. Ou bon pa fou w ap pale pou kò pitit. Non sa w konnen k pase, gen de bagay k ap pase nan fanmi ou oblije. Enben kenbe sa nan men w non. Kraze sa anba 18 tande. Fè de bakyèl wi non. That's it? Men pran nan men m salòp sal kòchon. Ou vin da manje kay moun wap radote konsa Non mèsi mèsi papi m pap manje non. Ah ou pap manje? Non m pap manje. M gon pa byen ki fè m pap manje. Tann mwen ebyen genlè ka se malad ou malad. M pral ba w lòt. Si m te jwenn yon de grenn sikontèks la m ta ba ou. Non m pap bwè kou prime papi pran pou mwen tanpri. Oh ou vin lakay mwen ou pap manje? Non. Non, granparan, m pap manje. Ou pap manje l, li byen gou wi. Non, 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 mèsi granparan. Se madanm mwen k fè l, yo mete kanèl ladan l wi. Non, m konn sa granparan, m konn se kay granmoun m vini, non, non. Enben genlè paske w wè li bere a. Men mwen k tap manje l wi. Bere kisa? E pen l ye granparan? Ou pa konn lè yo fè yon mèskwa avè sòs pwa se bere w bere l wi. Non granparan, mèsi, mèsi anpil wi. Ban m tcheke yon fwi ba ou la. W ap manje fwi? Non, mèsi granparan, non, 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 on lòt fwa, on lòt fwa, ou konnen e pa viva m ou ye, m pa ka fè w. Pitit ou vin lakay mwen m ba w manje ou pa vle manje? Non, mèsi anpil, mèsi anpil. Ebyen bon, non, kòchon, ou gen pou wè lakay li pa menm gen farin menm. Yon manje bèl konsa. Non, mèsi granparan, mèsi. Ebyen sa vin dèyè mwen m ou vin pran pitit. Yo toujou di nonm ki gen cheve nan tèt yo sa tou, dèfwa yo nan manje fèy, pa vre? Granmoun nan frekan wi, kounya la, kounya si tifi a te vini m te ka panse manje m vin de lakay. Pa m gade bouzen m lè w pa anvi m la tèt salòp sal. Pa di m mwen bèl ale. Fò moun byen fè avèk yo, gad figi granmoun. Ebyen jenn nonm! Kote w? Kòman w di w rele ankò? Badjimi? Badjimi wi. Ah ok, Badjimi. Badjimi! Badjimi. Enben, si w pa t manje, ou pa gen dwa rete la konsa. Non, paske m te envite w, se pou w ka vin deranje m. Non, granparan, ou konnen pa two byen an te fè w. Ee, gras a Dye m byen. Men ou e pa doktè, e se doktè k pou pase vizite moun. Non, fason m te wè w nan lari a, jan w pa byen an te fè w la, m te oblije tounen vin wè w. Ee. Men apre sa granparan, èske ou pa gen foto timoun yo nan telefòn ou la? Mete kòm yon gaz la. Wap pase granparan, wap pase. Ah, se frekan granparan. Pa pete lakay mwen misye fout monta. Oye, ba Jimmy. Woy. Ou wè nèg ki gen ti dread nan tèt sa yo, ti dread kanni sa yo, e pa bon moun yo ye non. Yon nonm nan vin lakay ou ofri l manje l di w li pa vle, menm pete lakay mwen men nonm nan fout mwen tap. Ah e pa leve lap leve man anwo moun. Ah moun tounen. Yap kase yon bagay met nan menm wi salòp sal. Ah mwen m ka rache 2 plim nan tèt mwen m pase nan babay m elimine l. Kòchon banm tou monte m al kouche. Salòp sal. Oh sa tande la retounen la ankò. Manje sa bon li ye kòmsi m pa sou li. Ouff. Oh Bondye, bagay sa tèlman domine m franchman. Depi avan yè mezanmi m pa janm wè dibwa nan kay la. Bagay sa banm anpil pwoblèm wi. Menm ke li yon jan pès avèm men m pa wèl nan kay la mande manmi m oh li la bon mwen menm m pa janm m pa janm ka wè dibwa. Bagay sa m pa ka konprann kisa pou m fè. Mesye, m ap panse yon bagay la, ou kwè, non, sa m ap panse a ou kwè e ta sa. Lè li, e, lè Tracy te vin la, li pete, Dibway te pale mal ansanm avè l. Ou kwè Dibway ta al swiv li pou l ta pale ansanm avè l? Ouf, bagay sa deranje m anpil anpil. Dibway depi avanyè li pa dòmi nan kay la, li pa manje, m pa wè l ditou ditou. Gade listè mesye. Manje a m pa sou li, franchman m pa sou li. Ouff. Sa m ta fè la? M ta rele manman m, m pa konn. M genlè anlè a. M ta rele li. Manmi! Wi? Ou ka vini m pale w silvouplè? Apa w ret anlè a pou kont ou? Desann non. Tèt chaje. E pou n chanje li. Chita, non vin chita. Ou gon bagay serye ou pa di m? Wi, manmi, ou konnen fò n pale. Ou bèl, wi. Konsa. M mete w an zelele pou papi. Manmi, ban m di w. Mwen menm kou wè m ap fè blag ansanm avè w la, m pa santi m kontan non, ditou. Bon, epa w pa manje manje a? Sa k pase menm? Manmi, ou panse m gen kouraj pou m manje manje sa, alòske Dibway nan kay la m pa janm wè l, manmi? Ou ka di m kibò Dibway ye, silvouplè? Paske bagay sa m pa ka konprann li ditou. Mwen menm ki pral di w kote Dibway ye. Ebyen manmi e pa ou k manman li? E pa ou k manman nou isi a? Pandan se tan dòmi menm kote ansanm avèk ou. Ebyen manmi m pa wè l nan kay la, li pa nan chanm. Mwen di w li la deja, li la. Kibò l ye li? Ebyen Dibwa envizib manmi. Li la. Sa ka E sèl ou menm ki ka wè l. Sa ka rive w pa wè l. Epi desann ton w sou mwen. Oh oh. Sa ka rive w pa wè l men li la. Ok. Sa vle di Dibwa la, li nan chanm ansanm avè m e nan chanm nan nou dòmi, li pa dòmi nan chanm nan, li pa manje nan kay la. La li dòmi nan chanm ansanm avè w, se ou ki te ka ban m kot Dibwa ye. Oh oh, mwen menm k ap, ah bon. La ou pral ban mwen. Ah ebyen manmi, kounya la e mwen k pou voye je sou ni Dibwa, e mwen k ap fè travay sa kounya e pa ou. Si w di m li pa la, pandansetan mwen menm mwen di w mwen wè l, ou di m ou pa wè l, pandansetan ou di m ou dòmi menm kote avè l, pa vre? Mwen bay sa. La se ou pou ta ban m. M pa ka konprann sa k ap pase nan kay sa kounya non, franchman. Oh. M pa ka konprann kay sa menm ditou non. Bon nou pa manke vin Toutan kay sa gon zen ladan l, men kounya men Dibwa rete l disparèt mwen m pa ka konprann bagay sa. Nou vin sansib pou Dibwa anpil. Vire tounen nan diskisyon. Man se frè m li ye. Ah bon. Tou nòmal pou m sansib pou li si m pa wè l fò m mande pou li. Men mwen menm m pa. Depi avè w ap di m Dibwa nan kay Dibwa di. M pa konprann M pa janm wè l. Men mwen m di w m wè l mwen menm si m wè l ou pa oblije wè l. Ebyen ok, m ta swete m wè l. Apre sa manmi ban m di w. Wi, di m Ou sonje ti zanmi m nan ki te vin la, kòm ou pa t wè l non, m t ap di w sa. Kiyès sa? Tracy. Ou konnen yo touye mennaj li a? Bagay sa tèlman, wi, bagay sa tèlman ban m pwoblèm franchman. Kòman mennaj li a te rele? Ti Dio li rele. Yo tiye mennaj li a. E pa moun mwen te panse a. Oh, manmi, kiyès moun ou te panse? Non! Ou di m Ti Dio l te rele. Men m di w se pa moun mwen te panse a, sèlman sa. M panse se te yon lòt moun ou t ap di m. Men ou gon moun ou te vle pou yo tiye oubyen? Se pa sa. Bon poukisa w rele lè w rive? Tou senpleman m di w se pa moun ke mwen te panse an. M di w yo touye mennaj ti dam nan, men kounye a w di m konsa e pa moun. Ou kòmanse boulvèse lespri m ak kòmantè. Manmi m pa konprann ou menm non. Sa k pase w menm? Ou nan pwoblèm oubyen nan yon kont avèk moun ou bezwen yo tiye w oubyen? Se pa sa, se pa sa pitit. E poutan, moun ki pou mouri a pa janm mouri. Oh. Gwo mouche sa ki la k ap monte woule kò l la san rete nan kay la la. E pa vre? Wi. Li ta dwe mouri deja. Kounya w ap pale manmi. Ou di ta dwe mouri deja. Kounya w ap pale. M pa t panse si e te li non. Mwen vye nèg de tèt kwenn sa. Li te dwe mouri deja. Mwen m pa ka wè l nan kay la non manmi. Manmi antouka mwen m pa wè l di bway sa mwen m poko ka kanpe sou li manmi. Ok fò w chèche pou konn kote Dibwa ye paske frè m li ye mwen. Non Dibwa la, ou pa bezwen pè pou li, li la. Manmi mwen menm kòmanse fatige avèk ba non manmi m pa renmen lè w ap monte ton sou mwen. Non manmi mwen m pa m pa pa monte ton sou mwen. M pa di li la epi se fini. Ah manmi m disparèt ou devan m nan. Oh oh. Ou kòmanse nève m, ti maledve. Ti maledve, ben pa bay Dibwa nan kay la non. Ou kòmanse m pa ka konprann ou menm non w ap fè bagay sitirèz. Gade figi. Fi sa kòmanse pran level sou mwen la wi. Oh oh. Jan w ale a konsa, jan Dibra ale a konsa w prale tou, si w ap bat kò w. Fi sa vin sou moun anpil. Frape men l sou mwen, sa sa vle di hein? Sa k ap pase la? E pa frape Tètè frape tab la sou mwen la? Hein, m pa konprann. Ok, m ap vin ba l pou li. Tètè! Tètè! Wi manmi. Vin pale w cheri mwen. M gon bon bagay pou m di w. Bèl koze. Men mwen manmi. Bon m di w pawòl. E pa frape w sot frape tab la sou mwen la? Hein? Non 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 non, m ap tann yon repons nan men w. Men manmi. Ou frape tab la sou mwen epi w vire do. Men manmi. Nenpòt ou pa dwe di ou non, ou pa gen dwa sa ditou non. Men se frè m li ye manmi. Se fò w ye de ke. Se fò li ye de ke. Hein? Se frè m li ye manmi, se frè m. M pa konprann sa w fè a. M pa konprann sa w fè a. Manmi, men sa w fè a. Ou chèche l, ou chèche l, ou chèche l ankò. M ap tann papa m vini pou m di l sa. Ou twò fyè nan kay. Granmoun. Ap vin woze, woze sòt bouch ou do panse. Wi, yo dja fin toutan demwazèl. Kisa konnen? Bagay sa kòmanse domine m wi. Afè dibway sa kòmanse domine m, m pa konn sa pou m fè. Men tenten kòmanse ap poze m kesyon san rete. Lòt mouche ki pot non bagay la ap ban m presyon de lòt kote. Sof Sid ki poko konn bagay sa. Kisa m pral fè? M santi m bouke ak bagay sa. M bouke, m kòmanse bouke, m pa kapab ankò. Ay! Oh Jezi! Gade kijan m santi m raz. Gwo jodi dimanch lan, pou m pa ka jwenn yon moun pou mete m nan anbyans lan, mesye. Ay! An palan de sa, ban m rele ti jenòm nan ki te ban m nimewo l la. Pou m bay blag, paske mwen se blag m fè avè l. M pa regle anyen serye ansanm avè l non. Alo? Bonswa. Oh, jan fè gentan wè kiyès? Men monchè nou smart. Hey, tèt chaje. Epi, yon ti rankont wi m te bezwen fè ansanm avèk ou la. M pa konnen si sa ap deranje w, si w pare, si w okipe, tou sa. E vre? Ebyen, pa gen pwoblèm non. Ban m di w, ou wè kote nou te rankontre an? Enhen. M pi ba. W ap wè m chita sou yon ti bout mi. Dja, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Pa kite m chita anpil non. Ebyen, oke, pa gen pwoblèm. Dja. Bagay sa kòmanse domine m. M pa kapab ankò, m pa kapab ankò. M sezi koze sa, gade step. Gade tenten kounye la, se frape t ap sou mwen fèm avèk ansanm avè m. Kounye la, m sonje si l te di konsa m pa gen bon vant. On dirè ke m pa gen bon vant vre. Si tenten ka deraye konsa sou mwen jodi a, se ke m pa gen bon vant. Di mwen disparèt, m pa konn kote l fè. On dirè ke kòmsi m pa gen bon vant. M pa kapab ankò. Yo touye m. Oh, manmi. Sa w genyen? Manmi. Sa w genyen? Apa w ap kriye? Manmi, sa w genyen? Di m non. M pa gen anyen. Pa gen anyen, manmi. Bon, w ap kriye, w pa gen anyen. E paske m te pale mal ansanm avè w la, manmi. Manmi, e pa fòt mwen. E pa fòt mwen non, men w konnen Dibwa. Manmi, sa fè konbyen jou m pa wè Dibwa nan kay la, e sa fè m reyaji konsa. Manmi, silvouplè, m mande w padon, pa kriye ankò. Manmi, silvouplè, pa kriye. Ou padone m, manmi? Ebyen, manmi, m pral sot deyò a, wi. M gon bagay m pral achte. M swete w pa kriye ankò, wi. Eskize m anpil paske m te pale mal ansanm avè w. Ou konnen Dibwa e sa m ye, manmi. Si m pa wè l, sa fè m reyaji konsa. Silvouplè, pa kriye. Dakò, m ap vin la. frape si fi a ta vle moun nan. Oh Lord! Welchny pral kraze yo! E brot, e brot! Ayayay! Tèt chaje, m pa t janm panse si fi a te ka rele m non. Pitit, vini, nou pa prale. Chita, chita, chita. Prese m ap prese, men pitit. Mezanmi, madanm, pa janm wè w non. Wè, prese m ap prese la, m al kot Rojni, pitit. Li te voye m al mennen envestigasyon nan AJB. Sa k pase menm? M jwenn gwo sore a ou menm. Pandan m te chita sou yon ti palke anwo a, m jwenn gwo sore a. M te ba l yon kòk la, pitit. Wi. M pran l, wi, m mennen l pre. Kounye a, lè m rele l nan telefòn, m di l men m ap vin tèl kote. Li panse l pral byen pase. Lè gwo sore a vini, li panse l pral byen pase avè l. M mete l chita. Kounye a, m ap di, m pa janm wè w, dat m pa wè w. Kounye a, l di, a cheri m la. Kounye a, m di, ou pa konnen JB, Ti Djo mouri? Kounye a, l di, ki Ti Djo sa? M di, ou byen konn ki Ti Djo, w ap di ki Ti Djo. Li pran pòz li pa konnen. M di, patnè w te kote avè m, ou te goumen avè l la. Kounye a, li di, pa sou sa l te di m nan non, kounye a m di, ou sispèk, selon jan w di m nan. Kounye a li di konsa, genlè nan madanm moun li mouri. M di mo sa pa t la non, ou sispèk. Kounye a li leve, lestomake. Li di konsa, bat, bat pou pa pase menm jan avè l ou menm. Konsa l di w? M tou di konsa, ok, e mo sa m te bezwen nan men w, tande pitit. E mo sa m te bezwen nan men w. M pral fè Roji kase kou l sèk, pitit. Oh, sa w di m la? M prèt a tou. Depi w wè m renmen yon moun, yon moun fè m yon bagay ki mal, m prèt a tou, m prèt pou m foure men m nan san pou l. Ou konnen zanmi m ou ye, m pa vle w fè jan de bagay sa. Mwen l p ap bon non. Nèg mwen an, nèg mwen an touye a, m pa t renmen mawozo a mwen menm, nèg mwen an touye a mwen menm. Men sa fè m konn valè w tou wi. M konn di w a fè bagay plizyè nèg sa. Ebyen nou prale tande. Dakò madanm. Dakò cheri. Dakò kòkòt. Yes. Oh, sa kè Rochnie gen kontan konsa? Sa k ap fèt? Anfòm. Sa kè w gen nan cho a konsa? Ou konnen. Mwen menm, ou konnen. Lajwa nan kè m, menm ou menm tou m wè kè w kontan. Ah, ou di Stacy m sot yon kote la. Li kenbe m nan pale, m di wi pitit la gentan pale. M ap rive kot Rochnie, m gen randevou a Rochnie. Tèt chaje, konsa tou m gen yon moun k ap tann mwen la tou. Non, ou pa bezwen panse w tou. Non, ou konnen tèt chaje, tèt chaje moun alejans pou bay wi. On gason? Non, ti zanmi, se ti zanmi. Wi, ann pale bagay. Di m apre sa, di m sa k cho, lage zen an. Bon, m te jwenn mawozo a. Tout sa w te di m fè an, m fè yo. Ou trè rapid. Pandan m ap pale avè misye konsa, bouch li al chape lè m di l Ti Djo mouri, li di m ki Ti Djo, lè m di l men ki Ti Djo patnè l te goumen avè l pou mwen an, kounye a li di a, si w wè sa, nan fanm moun li mouri, kounye a m di, pawòl sa gen dèyè l wi. Li menm moman l leve, li di konsa, bat pou pa pase menm jan avè l tande. M di ok, se mo sa, m di se mo sa m te bezwen nan men w. Li trè fò wi pou misye pa gentan fè yon aksyon sou ou. Bon m panse m p ap gentan ba l chans sa non. Jan m te di w la, m pa garanti w avèk 100 pou 100 ke m ka ba w yon rezilta definitif. Men, avèk kapasite ke mwen genyen an, m ka pwouve w kisa m fè. Non, m vin la tou cho tou, ban mwen yon repons pozitif. Bon, men sa w ap fè. E zòt, blòk zòn kote misye rete a, kòman l rele? Misye te rete nan 3 Poniente a, kounye a l al rete nan 4 Poniente a. Ah, se Poniente yo l ap konte? Ebyen, ok. Depi lè l fin fè aksidan an chanje. Èske w gen foto misye? Wi, m gen foto l. Ebyen, ban mwen sou M ap voye l pou ou pa WhatsApp. Ebyen, voye l pou mwen, epi ekri adrès lakay misye. Nòmalman, konplètman voye l pou mwen, epi mwen menm avèk Ronquito n ap pral travay sou plas. Pa ban m kou rate non, paske li menm li pa ban m kou rate. M garanti w cheri, mwen m pa kwè nan zam bay sa yo, paske zam lè w pral tire yon moun avèk zam bay sa yo. Sinon, kisa w bezwen? Ant tiye misye oubyen bat li? Sa w vle? Tèt li! Ou trè mechan. Cheri, m p ap kenbe w plis non. Non men dakò, n ap pale ankò. Tèt chaje, lò w ap tonbe wi. Ou konnen, sou aksyon, de sou aksyon. Pa gen pwoblèm, m wè kè w kontan. Ebyen, rezilta definitif, ou pa gen chwa. Ebyen dakò, n ap pale. Ebyen dakò cheri. M antre dirèkteman lakay ou paske misye gentan pwomèt ou. Wi. E nou p ap kite anpil tan pase. Paske rezilta konte wi la. Dakò, m konte sou ou wi Jazz. Dakò, pa gen chwa. Dakò. One love. Ah, li te pral vini la frè m nan. Bon, ou konnen kijan m pral resevwa l. Eh, mwen m pa pran yo pou anyen mwen menm. Eh, se sou may m ye, se sou brase m ye, se brase m ap brase. Lè gade konn son bagay serye. M pa nan ranse ansanm avè w papa. M pa nan damou, m pa nan ranse. Eh, m pa fanm damou papa. Eh, nèg ap fè m pase mizè. Se sa pou l vin pote tèt li vini tankou son ti inosan. Wouyy, kòman w ye? Mwen anfòm. Trè byen. Mwen ap pale pou kont ou. Ah, yon moun ki te pase la, ki te fè m fè yon ti kout san tou piti. Apre sa, mwen se depi lè m fin wè w, m si w pa t ap rele m non plis. M t ap rele w, m t ap fè sa. Si m te gen nimewo w, m t ap gentan rele w avan. M t ap di depi lè m fin wè w la, m vrèman kontan ansanm avèk ou. Se vre. Paske negatif ou pozitif? Pou mwen, m panse, pou mwen, se negatif, se ki fè w ti panse menm pou yon segonn ansanm avèk mwen. Ebyen, depi l pozitif pou w, l ap pozitif pou mwen tou. Mwen sezi e mwen santi m kontan, m rejwi paske mwen wè ou sonje toujou. Paske gen moun defwa yo konn yo nan tout fòm konsa, men yo pa ta konn paske se yo t ap rele. M pa t di w wi, m pa t di w non. M panse m pa t ba w yon repons pou m te ka fè yon bagay li ka pozitif oubyen negatif. Se sa. E zòn bò isi a ou rete dimanch se kote m te wè w te dènyèman? Wi, m pa rete twò lwen non, m pa rete twò lwen. Ok, apre sa ou avèk mari w tou sa. Mari? Pa gen mari. Oubyen mari pa bezwen w? Vrèman? Mwen m di w yon si bèl fanm tankou w panse yon mari pa ta bezwen w? Men sa m ta di tou, m wè m rete la konsa, m pa janm jwenn yon mari, m pa. Ebyen yo toujou di w sa petèt moun pa w la li pa osi fasil pou kwaze l men lè w kwaze l petèt li difisil pou asepte l, sa ka rive bon li se moun pa w la èske answa ou pa pral gen difikilte answa tankou mwen menm m t ap di m vrèman renmen w e ou vrèman atire m nan plis. E pou konbyen tan m atire w? Pou konbyen tan ou renmen m? E bon, m te kab di enfini. Se toujou konsa. Bon. Epi lè gade nou wè pi devan, nou wè se pa moun sa. E manzè Zizi, m pa prale pi lwen. Banm di w, jis fè m yon ti kredi a 50 pousan epi m a rann ou rès yo. Okòmansman, m p ap mete l a 50 pousan. A konbyen ou mete l? Okòmansman, m ka mete l on 25, 30 pousan. Bon, pou mwen menm ou mèt. E w ap aksepte l konsa. Bon, pou mwen menm ou mèt ban m 10 pousan epi m ap rann ou rès 90 pousan, 90 pousan. On verra ça. Bon, finalman, mwen byen kontan paske Le plaisir est partagé. Merci. Ah, m pa moun ki renmen sipriz. Vrèman? Men pou lanmou ke w gen pou mwen an avèk 5 pousan m di w fè m yon sipriz. M ap pwoteje w pou toujou. Mèsi. Dakò. chè. On dirait que tout est parfait. Il ne reste qu'à s'engager. La moun sa yo se pou yon bann vye dlo, yon bann vye dlo mete la. Fon yon ba anndan. Oh oh. E fi sa, sa fi sa gen la? Alon tenten mesye. Se kounya la ou konn ou gen pitit kounya wap vin griyen danw? Gade lè manman rizyèz la non. Gen rezon. Map pale, se kounya la ou wè m gen rezon? Se kounya la ou wè m gen rezon? Rizyèz. E pa vye malpwòpte parèy ou ki vin Ki mal, wè jodi a la, m pa vin pou lapè non madanm. Gade yon koze mesye. Ou pa vin pou lapè, sa w ap fè a fè l non fini. M byen bezwen moun tiye m. Ou se kounya la lespri w kòmanse touche w. M bezwen moun tiye m. Gade lè fanm nan mesye. Se pa fè li t ap bon pou mwen. Ou wè jodi a la, m bezwen pou di m ki kote w mete ti bra. M bezwen pou di m ki kote w mete ti bra. Pa manyen m ap fè aksyon sou ou wi. M ap fè aksyon sou ou wi. M deja nève m la. Pa manyen m tande. Sa se, wè ti zam ou pa ka fè anyen. M pa pè w a zam ou an. M pa pè w. M ap fè aksyon sou ou. Atansyon. Ou wè se pa t lanmou ke m te gen pou ou. Pale pa touche. Gade, ou konn sa, e lè w ap vin pale avè m di toujou. Pale pa touche. M bezwen pou di m ki kote w mete ti bray. M bezwen pou di m ki kote w mete ti bray. Mwen di w pa touche m. Di m kote w met di bray. Ou wè ti zam ki nan men w lan? Di m kote w met di bray. M pa pè l. Fè sa w ap fè a. Men, ou pa konn kote pou fè l? Fè l non. Fè l! Kisa w ap tann? Fè l! Malgre tout bagay m renmen fi a mesye. Fè l! M di w fè l! Malgre tout bagay m renmen w. Paske m renmen w. Kè m kase pou ou. Men, di m ki kote w met di bray. Di m ki kote w met di bray! L ap pi fasil pou di m ki kote w mete l olye m di w ki kote m mete l. L ap pi fasil. Disparèt tounen fanm nan. Pa manyen m. M te di pa manyen m. Jodi a son dènye jou pou di m ki kote w met di bray. Ki kote w met di bray? Di m ki kote w met di bray. Ale pa touche m. M ap fè aksyon sou ou. Ki kote w prale? Ki kote w prale? Ki kote w prale? Di m ki kote w prale? W ap lage m wi. Di m ki kote w prale? Lage m mesye. Di m ki kote w prale? Tanpri sanwont. Lage m! Di m ki kote w prale? Kisa w vle fè? Kisa w vle fè? Lage m. Lage m mwen di w wi. M ap fè aksyon sou ou. Ou konn sa k pase? Mwen ba w yon dènye chans. Emmerdez-moi pas. Emmerdez-moi. Wi, emmerdez-moi pas. Emmerdez-moi pas.